Ok, bonswa, bonjou zanmi YouTube mwen yo, kòman nou ye? Nou konnen depi gen news map pote news pou nou. Jodi a mwen vin prezante nou, montre nou yon ti videyo kote Gracia Delva ap bay esplikasyon sou dosye èske l te kouche Blondine an bon kreyòl, èske l te koupe l? Pa bliye abòne avèk chanèl YouTube la, nou sou Sans Faute Music News. Abòne, like, kòmante, pataje l, konprann, paske mwen la pou m pote news ba nou sou tout atis yo. Ann ale nan videyo a dwat pou nou pa pèdi tan. Bon, banm poze w kesyon Aya sou show w te fè avèk Blondedy Ferdinand. Show w te fè avèk Blondedy Ferdinand, sa te fè anpil pale anpil. Èske se yon show ki te prepare oubyen se te jis yon enpwo, wi pou ti bo a. Èske se yon enpwovizasyon oubyen yon show ki te prepare? Paske anpil moun te fè bri a sa. Yo menm di w kouche ak atis lan. Ou konnen se sa k enterese yo. Ou konn bagay yo. Alò banm non. Banm zen pitit, banm zen. Sa se zen m mande wi, zen pou banm. Non banm di w, bagay yo kòmsi gen bagay, kòmsi m ta di w, gen bagay atis lan, gen bagay tout bagay, gen bagay backstage, gen bagay sou stage, ou konprann? So gen bagay, gen bagay backstage, gen bagay sou stage, ou konprann? Sa w vle di lè w di tout bagay sa yo la? So gen bagay ki pase nan backstage, gen bagay ki pase sou stage. Sa k pase nan backstage se backstage, sa k sou stage se stage. Kyèt, bagay sa mande pou moun yo al devine wi menn. Bon men, bon, sa non, moun yo pa bezwen devine, m do sa li a, tchou, ou konprann sa m vle di w lan, sa li a li li, ou konprann sa m vle di w lan, sa vle di ke, sa w te wè sou stage lan, sou stage lan, ou konprann? Ou konprann, backstage la e backstage lan. Sa vle di la ou pa ka ban m plis. Hein? Sa vle di ou pa ka ban m plis. Tankou? Tankou ou pa ka ban m plis esplikasyon sou sa. Tankou? Men, yo di, mwen m poze w kesyon an, gen moun ki di w te kouche ak atis la, m mande w si se vre. Lè yo di m kouche, sa vle di kòmsi Nado, tankou m kouche, mwen. Fè bagay sa pitit, m tande yo di sou ou pitit. Kisa mwen menm? Gwosè bagay sa yo di sou ou pitit. Ki jodi dimanch la? Jan w tande a pitit, jan w tande a. Nouvèl sa w ap ban m, mezanmi. Jan w tande a pitit, mwen tande ou kouche avèk Blondedy Ferdinand bagay. Men mwen menm, kankou m di w, mwen m pa renmen jije. Se vre. Pou nou tou lè de l te bon, e pa vre? Bon. Si e te vre, pou nou tou lè de l te bon, si se pa vre tou, sa yo vle panse a panse, mwen menm sa se repons pa m. Ou konprann? Bon. Wi, m dakò avè w. Èske w pa dakò a repons m ba w lan? M dakò a repons lan, wi. Ou wè lè yon moun ap mete yon bagay sou do w, lè yon moun ap mete yon bagay sou do w, epi ke se te vre, ke se pa vre, si w bay moun nan sa l anvi tande an. Ase souvan w ba l sa l anvi tande an, o, menm si m te kouche avè l, sa sa fè kòm pou mwen, si e te vre, e te vre, e pou mwen avè l te bon. Men m di w, tankou kouche, pa egzanp, men kouche yon moun se pa, lè w di, m pa konprann sa w vle di a, kouche yon moun se yon bagay nòmal, m ka kouche tèt atè avè w, Fòk ou kouche tèt mwen atè ou mwen tèt mwen anlè konsa. Ou pa kouche konsa. Anben la wap pale de 69, 69, 69. Yeah, non, non, pa, bon, pa 69, se sa nou konn di jan moun yo. Yeah, tankou kouche kòmsi tèt mwen anba ou menm pye anlè, tèt mwen anwo. Epi nou kouche a rad sou. Tankou lè wap pale nou ka kouche sou kabann a rad sou nou oubyen wap pale san rad? Yo di ou kouche ak atis la san rad. Toutouni. Toutouni. E sa yo di. Konprann? Men mwen menm, men mwen menm, antanke animatris, m poze w kesyon antanke animatris, men mwen menm m pa konn anyen. Men tankou antanke animatris, èske kòmsi Nadou ou menm pou ta pale de bagay konsa fò w ta wè l? Si w t ap wè, pou ta byen pale de bagay konsa antanke animatris, ou pa panse fò w t ap wè l, pou w t ap gade l, pou w t ap la, epi ou menm pou ta wè, pou te ka bay bon enfòmasyon an. M ap di w byen, tout moun ki animatè. Enfòmasyon sa kòmsi, mwen m pa ta renmen, ou menm kòm animatris, kòmsi m ta di w, ou konprann, m ta renmen kòmsi, ou konprann, m ap di w la, ou konprann, se ou menm ki ta kòm animatris, se ou menm ki ta sipoze, tankou, kòmsi ou ta wè, ou ta la, kòmsi fò ta la pou ap swiv, kòmsi pou ka bay enfòmasyon. Paske, anpil fwa, anpil fwa moun ki animatè yo, yo di bagay sou moun, men ou menm antanke animatris, yon bagay konsa, ou pa ta panse fò ta la, ou ta eksplike moun yo si w ta la pou ap viv li, ou t ap gade yon bagay konsa, ou menm pou te ka vin ba nou, jan sa te pase. Ban m esplike w, ok, ban m esplike w. Si w t ap gade, si tankou w t ap gade, tankou w t ap gade yon bagay konsa. Ou menm ou t ap gade, fò ta wè pou ta byen eksplike nou. Ban m esplike w. Kisa w t ap fè pandan w ap gade a ou menm. Ban m esplike w. Ban m esplike metye sa yo w ap fè. Ase ou vini ou poze atis la kesyon sou sa w tande yo di sou li menm pou l eklèsi. Ou antanke atis, Men. Ou menm antanke jounalis fò w ta gade tankou yon bagay konsa ou menm. Mwen panse ke li t ap fè sans pou ta gade. Jounalis yo e pa tout bagay yo wè non, lè w wè yo ba yo nouvèl e pa tout bagay yo wè. Non, yo pa wè tout bagay. Non, men yo menm bay tou, ou menm antanke jounalis, mwen panse ke yon bagay konsa, kòmsi li t ap enteresan, ou t ap gade, ou t ap wè, ou t ap, ou konprann, ou menm ou la, yon fason kòmsi, epi ou t ap Gracia, èske ou t ap, èske ou t ap la, la kounye a la, kòman ou t ap la pou w ta eksplike bagay sa, la kounye a la, jan, non, men m t ap, menm si m te wè ak zye m, m t ap, m t ap pa, si m te wè ak zye m, ban m pale w, si m te wè ak zye m. Si ou t ap wè ak zye w, sa w t ap fè antanke jounalis? Si m te wè, si m te wè ak zye m. Si w t ap, si w te la w t ap gade, sa w t ap fè? M pa t ap menm kanpe gade, paske bagay sa se yon bagay entim li ye, m t ap deplase pou m kite dwe depoze nou. Men kijan w t ap fè bay nouvèl la? Kijan w t ap fè bay nouvèl la si w pa la? Non, m pa t ap ka bay, m pa t ap ka bay. Pou w antre nan bagay la, pou gade bagay la, pou gade bagay la, pou viv bagay la, pou wè bagay la, pou ka eksplike bagay la, pou bagay la ka pase jan bagay la pase a, pou bagay la bagay. Kijan w t ap fè bagay bagay la? M pa t ap ka lage bagay la konsa. Non, fò w ta lage bagay la. Se yon jounalis ou ye. Antanke jounalis, si w ap viv yon bagay, fò ou pa ka bay yon enfòmasyon w ap viv, ou pa ka fò enjoy. Ou menm tou fò w ta enjoy bagay la. Ou menm pa non, m pa t ap ka lage l konsa. M t ap jis deplase, paske se sote m t ap sote sou nou epi m tou deplase. M t ap fè Ou t ap kouri?